Lè w al sou entènèt, chwazi bagay ki pou edifye w, ki pou fè w sanble yon enfant de Dieu. Lapè Bondye avè w. Pa antame konvèsasyon ki p ap mennen w nil pa. Antame konvèsasyon ki pwodiktif. E sa k fè, premye bagay pou w ka echape de li, premye bagay pou w ka echape, se que ce livre de la loi ne s'éloigne point. Medite-le. Niveau de méditation gen anpil enpòtans. M ap ba ou l rapid la, m ap koupe mesaj la trè rapid. Se nivo de, pou w ka echape a movèz panse, se le niveau de méditation. Medite la Bib. Medite-le chak jou. Se pa yon kesyon de di jodi a m pa ladan non. Chak jou. Lè y ap li vèsè nan priyè midi, ou tande l. Lè y ap li pasaj nan priyè midi, ou tande l, ou medite sou li. Si w pa gen tan pou al li Labib, men omwen lè y ap di l nan priyè midi, ou tande l, ou medite sou li. Paske nan Sòm 119, dans le verset 11, li di, je serre ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher contre toi. Sa vle di, se pa lapriyè ki fè moun pa peche, non. Se pa jèn non ki fè moun pa peche. Lapriyè, jèn, ede w mete lapawòl an aplikasyon. Men sa k fè w pa peche, se pawòl Bondye. Èske w avèk mwen la, Venus? Èske w avèk mwen la, Matye? Jozèf di, m pa ka fè Bondye m nan bagay konsa. Jozèf pa t gen tan pou l t al lapriyè, pou l ta jene, men l di, m pa ka fè Bondye m nan yon bagay konsa. Èske gen moun ki avèk mwen la jodi a? Li di, je serre ta parole. Sa vle di, lè.